Ou tou jwenn, ou tou, si w te tou bezwen, ou te byen bezwen m, ou tou jwenn avè m. Ann tou pwofite di sa w te bezwen nan si w bezwen. Non, m pa gen bezwen. Epi, pale fò pou m tande w, w ap di m yon bagay epi w ap pale tou piti kòmsi yon moun ki sot bwè kleren, pale fò. Menm si w sot bwè kleren, ou te sipoze pale byen fò. Si w bezwen di m yon bagay, di m. Epi m pa janm wè w ditou, pale non, m ap pale, m ap tande w. Sou bagay liberasyon wout la, wi, m te bezwen pale avè w. Ti pitit la e akize l akize. A se de bagay konsa w pa bezwen menm pale. W pa bezwen menm pale. Sa k fè m pa bezwen menm pale? M ap jere, m gentan m ap jere, m gentan ap jere sa. Oh. Ou wè, depi la ban m tou rele moun k ap jere sa pou m fè liberasyon misye a, ban m tou rele moun nan la. Se. Kòman fè w kenbe kòlèt mwen konsa? Sa zòt fè anba raje a la? Dèyè ti zwazo m ye la, ou kenbe kòlèt mwen konsa. Dèyè ti zwazo m ye pou m preche, pou m manje, m fini nan. Pandan w ap mache anba raje a, ou pa rankontre yon demwazèl ki rele Karo? Kiyès ki rele Karo a? Ou pa rekonèt li? Konsa? M pa rekonèt moun sa yo ditou, ditou. Ou pa rankontre yon jèn demwazèl anba raje a ditou? Non. Dèyè zwazo m jis ap mache dèyè anba raje a. Men deplase w devan m nan. M panse misye ap vin la. E pa se talè m te fèk ap pale ansanm avè l. Pandan ke sa, ouvri parantèz sa la m pale ansanm a de misye a la. Tèlman renmen jan misye ap aji an. Mwen sa misye ap fè yo anpil. Men ou menm prèske wè w pa itil anyen wi nan baz la. Kòman sa? Ay m pa konprann ou menm nan baz la. M pa konprann ou menm. Sa k fè w pa konprann mwen? Baz la voye w al ranpli misyon ou pa prale. Sa yo di w fè w pa vle. Oh, sa k ap fèt? Jezi. Pale de sa. Ti yo bon sa pa nan vini anreta jodi a la bòs la. Sa k pase? On ti bagay m t ap regle a la ki tèlman serye mwen bòs la, e enpòtan mwen. M pa t ka kite l pou m ba l. Sa k te enpòtan pou ou konsa? Ah, ba, e ba ou konnen bagay serye m ap regle sa. Afè pèsonèl pa m. Afè pèsonèl pa w. Tou m tou rele l. Gen telefòn misye pa bay. Ou pa jwenn li? Kounye a m pa jwenn li wè. Rerele l ankò. Bon, m rele l. M pa jwenn li. Pèsiste toujou. Sa ka rive pale l ap pale avèk yon lòt moun. Misye gen anpil travay sou kont li pou l fè. Sa k fè m pa jwenn li an. Kounye a la pou m fè yon dènye rele l ankò pou w pa konnen e manti m ap ba w. Genlè telefòn li gen anpil bagay. E nimewo a m ta pral mande w la, genlè e manti w ap ban m. Eseye, eseye pou wè. Ok, ou wè kounye a l jwenn li, kounye a n ka pase. Nou anfòm wi. M rele w sou dosye bagay la pou m, èske w ap toujou fè l pou mwen an pou m ka lage nèg la, paske nèg la fè twòp tan nan prizon an. Wi, e li, m rele w sou sa menm. Epi pa gen pwoblèm non zanmi m. Jou yo n ap eseye fè tout fason yon fason ke nou te ka libere ti patnè a paske m santi l, mwen menm m santi li boule prizon an twòp byen ke li pa kadejakè men sa mande anpil kòb wi frè mwen. Ok, anben sa pa pwoblèm. Ki mèt milyon m ap depanse l. Byen gade non, gon ti bagay m te fè, li prèske jwenn liberasyon l wi, yon senp ti demach m pral fè kòm. Wè, apèl la koupe. Moun ap plede rele l. Kòm ou tande li di l ap lage l, ou tande. Ebyen, n ap tann repons li. Ou tande, ebyen, ale do. Mwen pa janm pase. N a rewè ankò. Ou pa zanmi sè m nan ankò, mwen pa janm pase lakay. Ou di ou pa janm wè Karo? Non. Ou pa konn dosye Karo a? Non, esplike m li non. Bon, m kwè istwa sa long anpil. Ou pa t konnen Saou te vle akize manzè, epi M kwè manzè nan mawon pou kounya. Li te fè kidnape kouzin li an. Kounya, li te vle antrave l. An palan de kouzin li an, kiyès menm? Enèt. Ah, ok. Li, kounya, li oblije nan mawon. Menm kwè e krab l ap manje nan raje a la. E krab, ap dòmi sou pay. Mwen, m sezi, m sezi lè m tande bagay sa. Oh, poukisa? Ebyen, l antò. M pa kwè. M pa kwè l antò. Men, m pa ta vle ret pale sou dosye sa twòp non. Paske moun nan e nan raje li ye, talè l ka sot la, epi li tande n ap pale de li, sa vin bay. Men kanmenm, m kwè manzè gen pou l vin vanje sou sa. Ah, ok, sa w di a vrèman enpòtan wi. Ebyen, m pa rete, m ale wi. Ebyen, ok. On lòt fwa. On lòt fwa. Atansyon. Ok. Pandan se tan, ki misyon nou pou jodi a la? Jodi a, nou gen anpil pwojè sou kont nou la. Anpil pwojè? Anpil, anpil pwojè. M ta renmen sa. Anpil pwojè. Epi bòs la, on bagay enpòtan pou m di w la maten an. Kisa l ye la? On bagay enpòtan. E m ta swete w pa fache apre. Fache? Kòman m pral fè fache ansanm avè w? Poukisa m pral fache avè w? M ka kòmanse di w li. Pale non. Ou sonje lòt jou, misye w te voye nou, ou te voye m al fè dèyè yo a? An palan de Lady an? Wi. Son nèg m renmen anpil monchè, ou pa met non ansanm mwen min. E bagay se oh, si m renmen sa min. Ou bay ti pitit la 2 bal min, gade. Menm bat ti pitit la pa gentan bat non. Se sa. Oh, ou menm kò a te di m gentan jete min. Bagay m renmen, m renmen sa w fè anpil menm. Sa m te gen pou m di w jodi a la. Ti fi a min, yo te voye m al fè misyon an pou ou a. Bagay la melanje nan men m. Melanje? Poukisa w pa pase dwat? Vini dwat. Sa k gen pou di m nan, di m. M santi m flou. Bagay melanje a, m pa ka konprann anyen. Kòman melanje a? Depi ki m sou kou nan men mwen sa, kòmsi w bagay bout la. Ou gen lanmò kounya? Bagay vin pil sou pil, bagay ap moute. Se pa sa. Kòmsi pa mwen met nan pwoblèm la. Tèt ou met nan pwoblèm? Kòman sa? Ya. Bòs la, m byen di w bòs la. Vini dwat, vini dwat. Pale byen pou m ka konprann sa w di a. Kòm e pa mesye pa la. Pou m byen di w, Lady a w te voye m al fè misyon an pou a bòs la. Lady te pran avè l sou pran pyèj. Te renmen Lady a bòs la. Li te fè? Te renmen. Li te renmen Lady a. Menm tan tou bòs la, li al fè bagay la pou mwen. Li te tande a wè sa l t ap pase te di bagay. Men lè l te di. Kisa w te fè?